Mesye dam, yon gwo kout salitasyon pou tout moun alawonnbadè. Byenvini sou chanèl lan e byenvini nan yon nouvo videyo ke nou pote pou ou k ap itil ou anpil. Tit la se kèk enpòtans fri loni genyen nan kò nou ke nou pa konnen. Yon fwi ki trè ra, men ki trè enpòtan nan lavi. Si w gen pyebwa sa bò kote w, l ap itil ou anpil anpil. Ann wè ansanm avèk mwen ki enpòtans noni genyen nan kò nou menm antanke èt imen. Premye benefis noni genyen nan kò nou, li redwi doulè nan atikilasyon nan zo yo. Egzanp, nan jenou, nan koudabwa, tout kote nou konnen ki gen atikilasyon de zo, tout kote ki nou konnen gen doulè rimatism yo, lè ou konsome fri sa, ebyen li redwi doulè sa. Epi li nòmalize presyon ateryèl yo. Pa egzanp, si presyon an te yon ti jan pa t ka kontwole, ebyen li vin kontwole li nòmal. Dezyèm lòt enpòtans ke noni genyen, tout tan w ap pran noni sa a, w ap konsome l, li ede w e li pèmèt ke ou pa vyeyi avan lè. Gen moun, li konn gen 25 ane, li sanble avèk yon moun ki gen 40 an. Tèlman maladi fini avè l, oubyen strès, oubyen travay fini avè l. Men otomatikman ke w ap konsome noni, noni ede figi w rete anfòm, li ede po kò w rete anfòm, epi li pèmèt ke ou gen yon bèl prestans sur le plan physique. Twazyèm lòt byenfè ke noni genyen nan kò a, li ede nou pou ka redwi kolestewòl nan kò a. Lè w konsome twòp lwil, twòp bagay grès, twòp bagay gazez ki pèmèt ke ou kapab genyen kolestewòl, ebyen kisa k pase? Lè w ap konsome noni an, noni an li menm li redwi kolestewòl nan kò a. Sonje ke moun k ap fimen yo, yo gen tout chans pou yo kapab soufri yon maladi ki rele kardyovaskilè. Yo ka gen arè kadyak, yo ka malad nan poumon. Donk, noni an, lè w ap pran l, li ede w, li redwi risk ki ou te ka pran, ki ka anpeche ke ou tonbe pa yon ACV. Katriyèm byenfè noni fè nan kò a, li repare selil kò a. Pa egzanp, moun ki gen plis pase 30 an, selil yo li reyaktive yo. Li fè moun sa a retounen, kòm te ka, tankou m te ka di li retounen fè moun sa a jèn ankò. Li rajeni moun nan. Li repare tout selil ki te nan kò a. Lè w konsome noni, li konbat sa nou rele enflamasyon. Pa egzanp, si w te gen pye w ki te anfle, oubyen ou te gen yon pati nan kò w ki te anfle, otomatikman ke w ap bwè te noni, ebyen sa a li menm, li touswit li disparèt sa k rele enflamasyon nan kò a pou ou touswit. Kit ou te gen enflamasyon anndan, kit ou te gen deyò, l ap ede w pou w kapab retire sa k rele enflamasyon an nan kò w. E lòt bagay ankò enpòtans ke noni genyen, li ed amelyore sa nou rele iminite yon moun. Li gen vitamin C ladan l, li amelyore sistèm de pwoteksyon selilè yo, e li, lè nou di li amelyore sistèm iminite an, sa vle di ke li anpeche de maladi ki ka vin frape pou sistèm defans ou, pou ta va kraze kò ou, pou ta va pèmèt ou tonbe kouche pou pa ka leve. Donk li amelyore sistèm nan, li pèmèt ke kò ou an bon eta. E dènye bagay, dènye enpòtans nou vle wè avè w jodi a, ke noni li menm li fè, noni an amelyore rezistans lakay ni gason an ni fi a lè y ap fè sèks. Pa egzanp, nan moman ejakilasyon. Pafwa, lè moun nan fin ejakile, li konn fèb. Men otomatikman ke w ap konsome fwi sa a, kit se pou fi a, kit se pou gason an, ebyen li pèmèt ke moun sa a gen yon rezistans ki trè dirab. Avan m di w kijan pou prepare noni an, ban m di w yon remèd ke w pa te konnen. Gen noni, gen zoranj, zoranj dous wi, genyen manzana, sa nou rele pòm. E yo menm, yo enpòtan anpil, anpil, anpil pou fè remèd kont kansè pankreya, moun ki fè kansè pankreya. Lè w pran 3 fwi sa yo, ou melanje yo ansanm, ou likwa yo. Tande? E ou bwè l chak maten, chak midi, chak swa, ebyen. Li geri kansè pankreyas, moun ki gen kansè nan pankreya. Kounye a, avan menm mwen kite w, ban m di w kòman w ka prepare noni an. Ou ka fè dite avè l. Pa egzanp, ou mete l bouyi, on sèl bagay, kijan w ap mete l bouyi, w ap jis sizonnen kò l, bay plizyè kout kouto nan tout kò l, epi mete l bouyi nan dlo, epi ou ka bwè l avèk sik, on sèl bagay. Si w pa renmen, ou pa tèlman renmen bagay ki pa gen bon gou, ou p ap ka bwè l paske li pa gen yon gou ki tèlman fezab. Li pa tèlman twò nòmal. Epi tou sant li, si w pè sant li tou, ou p ap bwè l. Men sèlman m kapab di w, li efikas anpil, l ap ede w anpil pou divès tip de maladi nan kò w, e l ap reyanime sistèm iminite kò w, e l ap pèmèt ou, e si w te gen yon enflamasyon, l ap pèmèt ke enflamasyon an li menm li sispann, e l ap retire anpil lòt vye bagay ki te gen nan kò w k ap ede w pou kapab vrèman an bòn sante. Donk, ou kapab itilize l an dite, e ke w ap mete sik ladan l, e konsa tou, ou kapab likway tou, ou kapab, sa nou rele blende l, ou kapab blende l, e pou kapab bwè l nan ji, e l ap ede w anpil, anpil, anpil. Vwala zanmi entènot yo, se la nou mete fen pou ti videyo sa jodi a. M espere ke si w rive la ou tande vwa m, se paske w t ap swiv tout videyo a. M espere ke l te itil ou. E si toutfwa li te itil ou, ou va pataje l avèk yon lòt zanmi. E m kontan pou m te kapab ansanm avèk ou. M p ap di w pou abòne, m p ap di w pou like. Si toutfwa ou wè li nesesè pou w apresye fason travay la n ap fè a, pou w ankouraje l, ke w fè sa. Si w pa vle fè l tou, nou p ap di w anyen pou nou p ap fòse w pou w fè sa. Mèsi, babay, a la pwochèn.